Timoun nan! Timoun nan! Ah! Gilèd! M ap kouche fini. Gilèd! Pale non pou mwen. Depi w tande vwa sa, se rèl kay makorèl. Ebyen wi, se vwa yon manman k ap plenyen doulè pitit li ki fè vwè l pou peyi san chapo. Jimmy Danger, tout moun konnen sou non Rockstar peyi a, mouri, selon sa yon pwòch fanmi li fè konnen. Avan n rantre nan plis detay, n ap envite w, ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ou gen lenterè pou tou abòne, peze ti klòch notifikasyon an epi mete l sou tout. Konsa, ou p ap rate anyen k ap pase nan peyi Dayiti, kèlkeswa domèn nan. Paske nou se Pimp News TV. Selon frè li, Fritz, lavi komedyen an te vrèman nan stad grav sè dènye tan sa yo. Aprè 3 jou li pase sou kabann lopital, finalman li fèmen je l tout bon, ayè vandredi 6 oktòb la, ozanviwon de 2 zè nan lapremidi. Kite m enfòme ou, Rockstar la, li mouri a laj de 38 an. E malgre tout koze sa yo, anpil moun sou rezo a pa janm kwè nan lanmò sa a. Yo toujou di, lè ougan bezwen fè trètman, li kouri bri lanmò. Se konsa bagay la ye. Men nou menm nan ekip Pep News TV an, selon tout dènyè enfòmasyon ke nou jwenn, wi, nou konfime ke Jimmy Danger, Rockstar peyi a, fè vwè l pou peyi san chapo. Nouvèl sa a li kite nou avèk yon vrèman yon tristès enmezirab. Nou vrèman pa ka konprann kijan sa fè fèt, kijan sa fè pwodui. Anpil moun ta fè konnen se fanm ki fè yo touye misye. Antoulèka, nou menm nan ekip Pimp News TV an, lè nou te apwoche fanmi an, nou te jwenn kòm enfòmasyon li te malad. Se agrave eta sante li agrave ki fè li arive jwenn lanmò li. Mezanmi bagay la pa piti. Gen anpil detay fòk nou chèche yo pou nou menm nan ekip Pimp News TV an, n ap fè tout efò nou pou nou ba w tout dènyè enfòmasyon yo. Yon lòt bò kite n enfòme ou tou, gen Ti Samson la. Ti Samson ke anpil moun konnen kòm etan yon manm aktif nan 400 Mawozo, enben misye mouri la tou. Misye bay dènye souf li nan jou ki sot pase yo la. Selon tout dènyè enfòmasyon yo, se ta sou twazyèm avni ke misye li mouri. E menm jan fanatik Jovenel yo ta di, yo ta di, a lanati ap bann jistis, piske se pa lapolis ki touye l, se menm nèg ki nan baz yo ki touye l. Pou ki rezon, nou pa vrèman konnen. Men n ap fouye zo nan kalalou pou n konnen tout detay yo. Paske nou menm nan ekip Pimp News TV a, nou pa janm voye monte. Nou pa fè bòz, se nouvèl nou bay, se enfòmasyon nou bay. Nou envite w toujou rete konekte ak nou pou w ka konnen tout dènye enfòmasyon sou kisa k ap pase nan peyi Dayiti.